ak gwo zòtèy. Hein? Gen nèg ki grandi gwo po, menm lè plen fanm anndan levanjil la k manfoubèn, ki grandi manfoubèn, ki fè tout vi yo manfoubèn, yo konvèti manfoubèn, yo sèvi Bondye manfoubèn, yo ka menm al nan syèl manfoubèn, men e pa levanjil ki di fanm nan fò manfoubèn. Lè yon fanm pa kot mari l, fò mari a santi l pa la wi. Hein? Lè yon nèg pa kot madanm ni, tèlman vrè, certes c'est une réalité que l'apôtre Paul va décrire, se pa yon sèman l ap fè, men Paul pa pran le contre-pied tou de reyalite a. D'une part, Paul fait un enseignement, se yon reyalite l ap prezante, se pa yon ansèyman l ap fè alò, se yon reyalite l ap prezante, yon nèg pa ka pran sa pou fè l tounen yon doktrin, men d'autre part, Paul pa kontrekare l tou, ou pa ka di se yon erezi tou. Paul di moun ki marye al pataje. Paul di moun ki marye al pataje. On homme de Dieu, pa egzanp, ki ben rete konsakre maten, midi, swa, lannuit dans les affaires de Dieu, yon sèvant Bondye ki ben madan Jezi, madan Sentespri, madan Letènèl, enben, il faut que moun sa a, li pa marye. C'est ce que prescrit la Bible, la parole de Dieu. On moun fanm gen dwa pa enterese w, wi, lè sa w ap ret poukont ou. Gason ki nan pa enterese w, w ap ret poukont ou, otomatikman w marye, vous avez cette responsabilité de plaire à votre conjoint, de faire plaisir à l'être aimé, à votre bien-aimé. Lè yo di fè plezi an, nous aurons à expliquer. Fè plezi a tout bagay ladann san esepsyon, a mwens ke la Bib kondane l. Depi w al nan Bib, Bib pa kondane l, li rantre dans l'ordre des choses plaisantes, donk moun ki marye a, anndan legliz la, dwe moun ke l marye avè l la. Le vrai spirituel ne peut rejeter la sexualité. Le vrai spirituel ne s'oppose pas à la sexualité. Depi w wè gon spirityalite k ap goumen avèk seksyalite, spirityalite sa nou di s on spirityalism dyabolik. Depi w on seksyalite tou k ap goumen o spirityali, a la spiritualité, s on seksyalism, s on seksism demonyak ki pa gen anyen a wè avèk seksyalite dont Dieu a institué, dont Dieu a créé. La spiritualité est divine. La spiritualité est aussi divine que la sexualité. La sexualité ne peut s'opposer à la spiritualité, tout comme la spiritualité ne peut s'opposer à la sexualité. Elles sont toutes deux divines et le vrai spirituel ne rejette ni les relations humaines, ni les récréations mentales corporelles, ni les relations sexuelles. On moun ki spirityèl, bon spirityèl, on moun ki spirityèl, spirityèl Bib, on moun ki spirityèl, spirityèl levanjil, s on moun ki konn viv a moun an menm tan, ki renmen moun, ki pran ka moun, s on moun ki konn detann li, ki rekreye l, ki pran plezi l, men nan tout plezi l ap pran yo, pi gwo plezi l ap pran, s on moun absoliman ki pran le plaisir sexuel dans les limites des principes établis par Dieu, dans les limites des normes fixées par l'évangile de Jésus-Christ. Vous êtes le 106.5 FM Stéréo, la radio télé Évolution Inter. Nous sommes à l'heure de la 689e édition de l'émission Causer l'Église. Yon emisyon.